pran pòz, ah non, se yon pye bwa. Ki radòt sa? A radòt li ye. Konprann? Ou pa bezwen al di timoun nan gwo vye mo. Paske se yon timoun li ye, men ou pa bezwen ap ba l yon vye manti tou. Konn a pou fè l vin egare, pou l enbesil. Donk, w annik di l se lè de moun marye oubyen lè de moun plase, oubyen lè de moun renmen, epi yo fè pitit. Se sa k fè mwen a papa w, nou fè w. Epi repons lan fini. Lè timoun nan pi gran, li menm l a vin konprann sa w t ap esplike l yo. Moun yo gen yon bann vye manti, yon vye edikasyon ki baze sèlman sou manti. Edikasyon ayisyèn nan, e sou manti li chita wi. Li chita inikman sou manti. Epi ou grandi avèk tout vye kliche yo nan tèt ou, konn a ou menm tou lè w vin granmoun, ou vin ap ba pitit ou menm manti papa w ak manman w t ap ba ou a. Pandansetan timoun nan de lwen, li fèt dan lè modèn, li eklere, l al nan telefòn bonè, e sa w pa konnen l gentan konnen yo, pandan w ap ba l manti a li menm l ap ri w, paske li gen aksè a telefòn ou. Menm si w gen kòd sou li, l ap jwenn kòd la, l antre nan telefòn nan. Li konn entènèt pase w, ou mèt te wè l gen 7, 8 an, pa okipe w. Li konn entènèt pase w. Epi sa w ap ba l manti a, l al sou sit, li gade yo. Pandan w ap ba l manti, epi li menm l ap ri w. Li di, gad manmi k ap ban m manti, mesye. Manmi, e bon gouyad ou t ap pran k fè w fè m. Ou konprann? Li di, e bon gouyad ou t ap fè manmi. E konsa m fèt. Men nou tèlman bati sosyete a sou bay manti. Nou tèlman fo. Konn a nou rann nou vin genyen yon sosyete totalman fo. Ou pa wè pa gon Ayisyen ki dakò pèdi. Ayisyen pa dakò pèdi non. W ap fè yon ti chanpyona vakans la, yon ti bagay rilaks, ke tout moun an vakans y ap pran plezi nou. Epi nèg tire, moun mouri, wòch voye, kout boutèy, paske gon ekip li menm li deside li p ap pèdi. Abit vòlè match pou li. W ap fè eleksyon ayisyen. Bon, lè w pran dènye eleksyon k fèt nan rektora inivèsite a. Kijan misye rele Jean Poincy m pa konnen. Nèg la fè yon sèl vwa wi. Epi l konteste eleksyon an wi. Men gen de lè mezanmi, menm wont fò ta konn wont. On nèg fè on grenn vwa lè yon eleksyon epi w konteste eleksyon an. On grenn vwa. Sa di donk pou m ta konteste eleksyon an, omwen gon kantite vwa m ta wè m fè, epi m te ka al konteste. M fè on vwa, epi m konteste. Sa di Ayisyen pa janm pèdi. Nou pa janm pèdi. Nèg la al nan eleksyon, nèg la konnen li pa gon grenn zaboka dèyè l. M pa pale moun non. Li pa gon grenn zaboka plante. E nan sans sa m di li pa gon grenn zaboka dèyè l la. Li pa gon grenn, li pa gon pye zaboka l plante nan peyi a. Li pa gen on mèd. L al nan eleksyon paske l gon foli. Men l pa gen baz, li pa gen anyen. Lè eleksyon an fini, l konteste l. Madanm misye, pitit li pa vote l. Si misye gen madanm, madanm li pa vote l. Frè l a sè l pa vote l paske yo konn kiyès li ye. Yo konn kiyès li ye, yo pa vote l. Epi li konteste. Nou toujou an mòd kontestasyon paske yo toujou fè nou abi. Enben se menm bagay sa ki fè lajan Petro Caribe a e li k vòlè tèt li. E kòb Petro Caribe a k vòlè tèt li wi. Tout kòb k ap vòlè nan leta la, tout se kòb yo k vòlè tèt yo. Paske pa gen okenn Ayisyen ki janm antò, ki janm fè anyen. E se sa k fè n ap touye moun tou, lè moun denonse nou. Tout nèg isi, yo fè yon rapò sou yo, yon bagay y ap jere, yo di w rapò politik. Pèsekisyon politik, rapò politik. Nou tout inosan. E nèg la jwenn moun k ap defann li vre. Nèg la pa vle al devan yon jij, li pa vle yo jije l. Enben, si w inosan, y ap inosante w. W ap pran bon avoka ou k ap vin defann koz la, ki pou moutre w inosan. Men nèg la prefere fè tout magouy, bay kòb tout kote pou l pa parèt devan jij li, paske li menm, li pa genyen pou l parèt devan lajistis. Ki kantite moun la ke lajistis voye al jije, moun yo nan figi nou la anyen pa ka rive yo? Bon nou panse sa se yon peyi? Ban m nouvèl Romel Bell, misye jije? Yon nèg ki te direktè dwàn, ki gen yon gwo akizasyon sou tèt li, li pèdi djòb la pou akizasyon an. Gen ankèt ki mennen sou li, dcpj. Melanje avèk ULCC. Bagay sa gen plis ke 3 zan. Misye jije? Ban m nouvèl yon pakèt lòt moun ankò ke lajistis mande pou yo, pou tande yo. Moun sa yo jije? Nou moute yon sosyete bouwo, kote ke gen yon gwoup moun depi yo gen lajan nan men yo, pa gen anyen ki ka rive yo. Pa gen anyen ki ka rive yo paske yo pi gran ke sosyete a. E se nou ki kreye yo. Gon seri de nèg razè vin ap touye nan lari Pòtoprens. Se jisteman lè Romel Bell vin pa direktè dwàn ankò wi. Ke m vin konprann ke gon bann nèg ki te konn gen bèl woulman nan men yo, se te tchoul misye nèg, gon seri de nèg laprès la, e te tchoul misye chak samdi, misye ba yo kòb wi. Enben lè w wè nèg sa yo ap pale, ou wè nèg sa yo moute lan radyo, ou tande y ap defann dosye. E patwon yo y ap defann wi. Pou lajan yo wi. Sa fè ke gon pakèt nèg isi se lan enpinite a nèg yo alèz. Nèg yo alèz nan jan w wè peyi a ye la. Se konsa pou peyi a rete. Menm si nou, non nèg la mèt kòmanse, nèg isi gon seri de nèg. Ban m on dilè dwòg nou janm konnen y arete an Ayiti. Ban m youn. M pa bezwen de non, ban m on grenn. Ke nou konnen, m ap pale sa epòk bagay dwòg te anraje an Ayiti. Bon, dwòg la toujou anraje an Ayiti wi. Sof ke yo retire l nan men nèg, nan Mativi yo, yo retire l nan men yo. E toujou gen dwòg an Ayiti. Men, Dwòg dilè nou te konnen yo. Sa non yo te konn ap site tout bon. Ban m youn nou konnen lajistis ayisyèn arete, jije, kondane. Pa youn. Tout sa k arete, di ye ye k antre an Ayiti vin arete yo. Yo akonpaye de BLTS avèk bri, y al arete yo lakay yo oubyen m pa konnen lan biznis yo. Enpi yo pran yo, yo moute Etazini avè yo, y al kondane yo. Men jamè an Ayiti. Sa vle di donk yon peyi pa ka fonksyone konsa. Ayiti pa an mezi pou l arete okenn moun ki gen non an Ayiti. Lè m pale de non an, m ap pale m antre gimè. Peyi sa pa an mezi pou l arete pesonn moun. Ou gon peyi, jistis li pa ka arete moun. Jistis li la pou l arete sèlman nèg ki vòlè bannann, nèg ki vòlè patat, nèg ki fè yon seri de ti zak, ti bagay e, yo gon non wi, nèg ki avoka anba lavi yo, ban m non l non. Oubyen ekri m ban m non an. Moun ki fè yon seri de ti deli ki pa gen gwo enpòtans. On nèg ki vòlè yon rejim bannann, se yon deli l ye. Sa pa gen prizon. On nèg ki vòlè yon poul pa ka pran prizon. E grangou l grangou. Jacques Quetan te jije an Ayiti. Tèt ou byen, zanmi? Kiyès ki pral jije Jacques Quetan an Ayiti a? Jacques Quetan te jije an Ayiti. Pa gen okenn nèg isi. Li pa dilè dwòg la sèlman, non. E menm lè nou ta arete youn, on grenn, li pa menm se yon dilè dwòg non. Nou pa ka jije l. Jijman l pa ka fèt. L ap fè yon nonm de tan nan prizon, apre sa yo lage l san jijman. Jou ou ta vle fè yon jijman, w ap fè l tankou pa, tankou sa Lama Belizaire te fè pou Renel Léricif avèk Sonson La Familia. Si w te konn fè sa, pa fè l ankò, ale. Sa di, se yon peyi Ayisyen mete ansanm pou yo fè l pa peyi. Bon lan ki peyi serye pou pastè Amel pa al nan prizon? On nèg ki gon kou dapèl bay misye soti tonnè boule m pa gen anyen ki ka fèt non. Bay soti kont misye avèk ti dam ki te di l fè kadejak sou li a. Pa gen anyen ki ka fèt. Anyen pa ka bouje. Pastè a stil la, l ap preche levanjil. Pandansetan l gon akizasyon kadejakè sou do l. Men pa gen yon grenn moun ki ka fè l anyen. Kijan pastè Mako pa pran prizon? Pastè Mako mennen yon pakèt moun al mouri. Kanaran. Menm tande lajistis pa tande l. Menm tande lajistis pa tande l. Alò nou panse sa son peyi? Menm si se fwa fidèl yo, paske pa t gon fidèl ki timoun. Misye pa t pran timoun piti mennen dèyè l. Se adilt ki te mennen l, moun yo te vle ale. Men kijan pou l, men lajistis pa bezwen konn bagay sa li menm. Lajistis peyi a pa bezwen konn bagay ke moun yo granmoun, yo te leve ale. Men gon moun ki te pran tèt yo, ki te mennen yo. Legliz misye kontinye ap frape menm jan an, pa gen pwoblèm. Chak grenn Ayisyen ki gen pouvwa lajan se yon otorite l ye nan peyi a. Nou wè m pran plizyè egzanp diferan pou nou la. Chak grenn Ayisyen ki gen pouvwa kòb, li se yon towo nan baskou a. Pa gen moun ki ka fè l anyen. Alò nou panse ke, konprann, nou panse ke peyi a ka mache? Peyi a pa ka mache monchè. Peyi a pa ka mache paske Ayisyen pa vle Ayiti mache tou. Ayisyen nou pa revandike, nou pa di men sa k fè m di nou afè pa ka wè konstitisyon. Konstitisyon pa yon pwoblèm an Ayiti. Paske pa gen yon Ayisyen ki respekte anyen ki ekri. Nou pa respekte lalwa. Nou pa respekte lalwa, nou pa respekte anyen. Pa gen okenn moun ki ka vin la pou l di l ap mete lòd. Chak moun ki vin nan gouvènman an Ayiti, moun nan vin fè plis dezòd. Konprann? Chak moun ki vini, vin fè plis dezòd. Tèl nèg gen tèl biznis, epi l di pa gen moun k ap fè biznis la an Ayiti. Epi sa l di a l fini wi. Depi w vin ladann, se swa w mouri, oubyen ou vin pwodui w genyen an, li ret pouri lanmò, w a vann li ba li. Chak nèg pran yon biznis an Ayiti, nèg ki gen kòb. Sèl fason pou w antre nan biznis lan, revandè pou w ye. Sa vle di w ap vann pou li. Ou tounen demachè, w ap vann biznis li, w ap vann bagay li a pou li, l ap ba w pase paske w ap ekoule machandiz li. Men depi ou menm ou pran avyon, ou moute w al Ozetazini, oubyen w al an Chin, oubyen w al Kanada, w ale m pa konnen Sendomeng, w al Meksiko, w al wè avèk mèt bagay yo pou w vin la, pou w vin etabli an Ayiti, pou w fè yon biznis tou, ou p ap janm jwenn papye. Si w kapab jwenn papye a, enben biznis ou an, li p ap konpetitif. Nèg yo ap fèmen w. Mwen m gon lè m te lan Meday restoran, m t ap manje, mwen menm avèk Fanfan Tibòt, lè sa nou an 2000, nou an 2008, 2009. Epi mèt e, nèg e, ki gen bagay coach la la wi, bagay transpò a. Nèg sa ap esplike nou ki mizè l pase avan l vin mete Capital Coach Line an Ayiti. Misye se yon dyaspora li ye, lòt bò li t ap viv. Epi l vin fè biznis machin, vin mete, nou pa wè depi gon bagay machin misye yo boule? Ni sou wout Sendomeng, ni sou wout an Ayiti. Depi gon bagay machin misye boule. Yo bare nèg la tout wout, nèg la ap esplike ki kantite wout, misye ap esplike mwen avèk Fanfan. Tout sa l fè pou jan nèg isi bare l. Pou l pa rive etabli biznis lan an Ayiti. Finalman se Aristide ki sove l. Se lè yon fèt li t ale epi gon moun ki fè l wè avèk Aristide, epi Aristide bay yon men leve pou misye, men kijan misye vin an 2004 nan peryòd sa yo. Epi misye di Aristide se yon dyaspora li ye, men ki biznis li vle fè, epi tout kote l ale l bare. Epi misye di nou se Aristide ki sove l, ki fè ke li vin enstale biznis la an Ayiti. Men depi gen pwoblèm sou wout Sendomeng, w ap wè machin misye yo boule. Gen pwoblèm an Ayiti, moun ap konteste, machin misye k boule. Se machin misye k toujou boule, nou pa toujou wè sa? Capital Coach Line. Paske isi gon bann eyan dwa. Gon bann nèg ki pa vle okenn moun vin enstale la a. Ke yo menm. Valè Ayisyen ki gen kòb deyò a la a. Ki ta renmen tounen Ayiti vin envesti kòb yo. Pou yo chita lakay yo pou yo fè biznis. Enben gon gwoup Ayisyen ki pa dakò non. Nèg yo lage leta lan moun dèyè, yo lage tout bagay, yo fout ou gang. Se lè konsa peyi a gen gang. Li pa politisyen sèlman. Paske gon bann nèg ki lan gang an Ayiti, se sektè prive a ki t ap nouri yo. Ba yo kòb, ba yo tout bagay, kraze biznis lòt moun. Met dife lan biznis moun. Nèg yo fè yon ti peyi fèmen sou li menm, pandan ke peyi a pa ka manje, moun pa ka bay, moun pa kapab bay tèt yo manje, moun pa ka fè anyen lan peyi a, men nèg yo vle se yo menm ki pou genyen la voix au chapitre. Okenn lòt moun pa gen dwa vini, amwen ke w se tchoul yo. Epi yo jwenn leta k dakò avè yo. M ap gade la a. M te bezwen pati nan mwa jiyè a la a. Se Okap pou pase. M tcheke yon ajans. M pa jwenn plas non. Ki plas ou konnen m pa jwenn? M pa jwenn plas pou m sot Pòtoprens m al Okap. De kote m ap pale avè nou la a, jiska 23 jiyè, pa genyen plas nan avyon pou soti Pòtoprens pou al Okap. Tout plas yo full. Sa di donk, si w pa ka jwenn yon woulib elikoptè oubyen yon reziyen ou pase anba, ou p ap pati. Paske pa genyen vòl pou Okap, pou Pòtoprens Okap. E pa Okap Pòtoprens non, Pòtoprens Okap. Pa gen plas. Jiska 23 jiyè. Men, Sunrise, sèl mèt beton, okenn moun pa parèt la. Pandan li pa ka bay sèvis non. Paske gen twòp, li gen twòp moun wi. Li pa gen plas non. Li pa gen plas men li pa, okenn lòt moun pa ka vin la. Li, e li mèt beton an. Depi w wè sa, direktè AN nan nan pòch li. E pa lòt bagay ki fè sa. Direktè TPTC, minis TPTC, direktè AN, yo nan pòch li. Sa di nou gen yon peyi de ti koken, ti visye, ti kokorat. Kèlkeswa nivo kòb yo gen. Se kokorat visye. Asyèt la se pou yo menm sèlman li ye, lòt moun pa gen dwa pran ti mòso nan asyèt la. Epi kounye a la gen yon gwoup moun k ap soufri. M gen yon zanmi m ki rele m yè. Misye bezwen al an vakans avèk madanm li ak pitit li. Nèg la achte tikè Okap, Miami l deja. Nèg la pa fouti pati non. Nèg la pa fouti jwenn plas pou l fè Pòtoprens Okap la non. Men kite yon avyon vin la, bam la, li vin fè Pòtoprens Okap pou yon bagay. Pou wè l ap gen tout lè pwoblèm di monn, li p ap jwenn papye. E di se nou k dakò nou fè kado peyi a. Nou menm pèp la, nou dakò l tou. Nou dakò ke nou fè kado peyi a. Nou kite gon gwoup nèg ki pran peyi a kareman pou yo. Yo fè sa yo vle ladan l. Oh oh, li gentan fè tout lè sa la.